konn zòn, m pa konn zòn nan. Bon m kontwòl moun nan menn. Si. Se paske moun nan pa orijinal menn. Si misye te orijinal menn, li pa t ka fè m sa menn. Rele l sou rele l. Hey yo! Ou pa rekonèt Jean Venel bò isi a mwen menm? Se rele moun menm, salye pa salye moun menm, pou moun ap vin mande pou moun menm. Ou pa menm salye moun menm. Ap pran nan barikad bò isi a. Kisa w di la, kisa w di? W ap pran nan barikad bò isi a. Kisa w vin di, sa w di ankò? Yo, se pa barikad ou panse a non menn. Se barikad k ap vin jwe nan fyète a wi menn. M pa vin fè moun yo kouri la non. M tèlman dezabitye ansanm avèk lekòl. Ki bagay? Jodi a pandan m rive lekòl la, pandan lekòl la repran an, epi m chita, pwofesè a voye m sou tablo. Li voye m ekri non m. M pa konn ni men dwat, ni men goch mwen. Sa w di m la? Epi, m fin ekri sou tablo a, epi m tande tout timoun, we, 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 yo kontan. Pèp ayisyen nou pral kriye. Lè m fon Jofre. Bagay la pral grav wi. M te kwè m ekri non m tèt anba. Kilè sa manman m voye m achte yon pwa kot vwazin nan pou li. Kot kleren ban m pran kou ankò. Lè m rive pitit gason vwazin nan m jwenn. Ki bagay? Lè m retounen m pote pwa a bay manmi m, m di manmi men pwa a wi. Pou pwa wi pitit vwazin nan sot ban m goute ladan w mèt al eseye l pou wè. Shit man. Waw waw waw. Sa m ta fè la? Pou talè a m sot mete yon telefòn nan chaj man. Li gentan dichaj. Waw. Fòk m wè Geni papa. Fòk m wè Geni. Gen kèk tan m pa wè misye ditou ditou ditou. Fòk mwen wè misye. Waw. Genlè pa nan bran menm non. Ah, men misye. Oh, maestro sa k ap fèt? Oh, gen kèk jou n pa wè papa. Men trankil. Trankil, wi. Trankil, trankil. Monchè, kòman aktivite w ye menm? Konnen papa. Aprè m ap pase nan zòn sa la papa. Nan zòn sa ou te la, ou te la? Ah monchè men, aprè m ap pase nan zòn sa la papa, m jwenn yon nèg la papa men. Pa montre ou te ret nan zòn sa la non papa. Nan zòn sa? Wi men. Bon e la m leve, la m grandi men. Sa k gen nan zòn nan? Aprè m ap pase la papa, nèg la ban m 3 zoklo papa, zèl tèt mwen vole.